operatè dwòn. Alò, yonn nan sendika yo. Wi, youn nan sendika yo. Wi, sendika ki pi pwòch direksyon jeneral. Direksyon jeneral. Yon bagay pò a. Sinapò a. Wi, wi. Ok? M ap tande ke mesye ap di ke se enspektè jeneral an chèf, youn nan enspektè jeneral yo, Carl Henry Boucher, ki te bay dè zòd a operatè dwòn, eksetera. Donk nou panse se te yon preparasyon de lopinyon pou yon mezi k ap vini. Paske operatè dwòn nan se yon polisye, se yon ajan 3. Lapolis pa reponn a lòd ki, jan senatè a sot di, ki fonsyèman ilegal. Le landemen. Ki manifèsteman ilegal. Ilegal. Le landemen, yo fè mesye a vwayaje. Li fonsyèman ilegal tou, wi. Li manifèsteman, men li fonsyèman ilegal tou, wi. Le landemen, yo fè mesye a vwayaje. Yo rele Carl Henry kòm enspektè jeneral. Donk nèg ki t ap manyen dwòn nan, manipile dwòn nan, misye sove. Li pati, m pa ka di l sove. Yo fè l pati al Sendomeng. Epi yo entèpele Carl Henry. Lè yo entèpele Carl Henry, m di Carl Henry fò w al al avoka. Paske m aprann ke yo pral arete w. Ok? Carl Henry akonpanye de 2 avoka. Enspektè ki t ap tande l lan fin tande l. Epi li di, chèf la m pa repwoche w anyen non, men m resevwa lòd. Yes. M resevwa lòd pou m mete w ozarè. M ap rapòte egzakteman sa m. Well, ou pa ka di w resevwa lòd pou fè tenten. A se moman, yo met Carl Henry ozarè, yo mete l nan yon machin, y ap vire won avè l pandan prèske inèdtan. Yo poko konn kote yo pral avè l. Antretan, lè Carl Henry rive nan akademi an, li jwenn yon pakèt polisye ame k ap tann li. Moman. Agresyon, agresyon, agresyon. Moun ki te akonpanye l yo arive rekipere l malgre yo tire sou li epi al remete l nan kacho a kote li anba a. Mwen entèvansyon pa nou, nou fristre, nou fache pou 2 rezon. Paske Carl Henry se yon nèg, se pa paske se ti frè m li ye, se yon nèg ki fè respè l, se pa yon nèg ki leve a zanmi, se pa yon, se yon nèg ki viv de fason dwat. Ok, depi lekòl. E sesi depi lekòl. Dayè, men ki non li te genyen, Ti X. Li te renmen matematik, se yon nèg, se sa sèlman l ap fè. Sa l ap fè a, li l ap okipe. Jodi an lè m al gade, maten an, m leve a 4 è di maten, lòt polisye an rele m, li di m Carl Henry pa ka respire. Yo fè, paske Carl Henry ipètandi, li gen 48 an, li ipètandi. Yo fèmen l nan yon kacho ki pa gen okenn ayerasyon. Lè m rive, m mete aparèy mwen pou m pran oksijèn nan san Carl Henry, m wè oksijèn li desann. Donk yo mete l nan yon chanm, yo tante tire l avèk zam, li pa pase. Kounye a yo fèmen l nan yon kacho pou l wè si l a mouri dipoksi. Sa vle di pou l pa gen oksijèn nan san l. Jwenn tansyon l wo, ipoksi. E m ap gade medikaman. Donk sal la pa ayere. Non, ditou, ditou. Ok, fò ta rete nan kondisyon. Pa gen dlo, pa gen elektrisite, pa gen anyen, li jis fèmen nan yon kacho kankou. Donk mwen wè l sou yon matla atè. Mwen wè l sou yon matla atè. Atè a. Ok? Mackenson te akonpanye m, nou wè nan ki kondisyon yo mete l. Se pa li k fè afè l. Pou yo kite yon prezidan ki pa prezidan ap fè kalite gwosè bagay sa yo. Se menm bagay avèk Marie Antoinette Gauthier, avèk Louis Buteau, agwonòm Louis Buteau. Men èske n ka di nesesèman se Jovenel Moïse? Èske sa pa ka alentèn o sen de la polis? Bon, m ap di w yon bagay. Nan afè ti gouvènman ki genyen an la a, genyen yon marengwen k vole, se pa li menm? Se pa li menm ki dwòn nan w ap pale a la? Ou pa wè se li ki gen dwòn nan, tout dwòn yo nan men l? Ann antann nou. Epi, fòk yon nonm pa twò divèti ou distrè, non. Se yon sèl, gon pwoblèm. Genyen yon pwoblèm. Nou, peyi a pa gen gouvènman. Peyi a pa gen gouvènman. Genyen izirpatè. Se sa k gen la. Se sa k fè l kapab ap fè gwosè bagay sa yo. Paske si l te gen granmoun. Paske se sa k rive wi. Lè yon nonm se prezidan ou ye, ou gen yon granmoun, ou gen pèp la. Ou genyen yon, ou genyen pa alter ego, men ou genyen depite senatè, ou genyen kazèk, ou genyen mè, ou gen otorite, lasosyete sivil. Talè m pral mande w èske w santi w senatè vrèman. Oh, toutafè. M poko mande w sa. Se talè m ap mande w sa. Ann avanse. Mèsi. Donk, eskize m wi, dòk la. Wi, wi, se sa. Wi, on revient au docteur Boucher. Donk sa fè dezyèm entèvansyon mwen kòm medsen, pa kòm frè ni kòm fanmi, sou Carl Henry. Premye jou, premye fwa se te pou tansyon. Kwak jodi an m ale, m wè Carl Henry gen yon seri de lòt medikaman, m di Kalolo sa k ba ou yo? Li di m se doktè enspeksyon jeneral nan, m di Carl Henry m pa dakò a tretman doktè a. Ok, poukisa yo pa okenn enterè nan ou. Se ki espesyalite w nan medsin? Mwen, mwen chirijyen, m jinekològ. Ok? Donk sa vle di ke m di Carl Henry, ban m di w, nou menm se pa amou e avèk syans m ap okipe w. Sa y ap ba ou an, y ap kokobe w, Y ap ba w de medikaman pou w dòmi, y ap ba w de medikaman pou pipi, pou w dezidrate, yo fini avè w. Yo mete w nan mayengwen an, yo mete w nan chanm san oksijèn nan, ou jis on obstak pou pè ou yo nan lapolis. Ou se premye pwomosyon lapolis lan, ou fè respè w, dayè, ou pase Dèlma, ou pase Politou, ou pase Okap, kounye a w nan ransèyman, ou pase DCPA, ou pase ayewopò, m pa janm tande non w nan anyen. Sa ta etone m ke jodi an, M tande DG lapolis lan ap eseye w asosye a gang, a gang kòman? Ou pa ou pa asasine imaj on pitit pèp la ki travay avèk dwati, avèk syans paske w vle regle afè politik ou. M kwè ke m ap pale avèk moun ki mete Carl Henry kote yo ye a, ok, m pa konn kiyès li ye. Men moun, paske tout moun di w yo resevwa on lòd. Sa vle di ke enspektè jeneral lan resevwa yon lòd. Enspektè jeneral an chèf lan. Wi. Ok, yo tout ap di w yo resevwa yon lòd de ki? Mwen pèsonèlman m mal plase pou m di de ki, men mwen m ap pale de pozisyon ti frè m nan. Y ap eseye detwi l, yo eseye mete l sou do l pou polisye yo te fè yon mitinri oubyen rebele pou yo te elimine Carl Henry. Yo pa reyalize ke ansyen militè sa a ap eseye detwi youn nan pami premye eleman lapolis lan, premye pwomosyon lapolis lan, ki reprezante polis reyèl lan. L ap eseye mete polis yo anfas Carl Henry, sa pa pase ankò. Popilasyon an de fason global deja konnen sa, e di ke si Okap ap bloke, ap mande libere Carl Henry, si l te fè travay li mal, m pa kwè Dèlma t ap kanpe pou Carl Henry, Okap t ap kanpe pou Carl Henry, yo t ap tou di wi se yon mechan kite l ale, l a fè l vre. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke Carl Henry pa merite tretman m wè y ap ba li an. Donk mwen, kòm gran frè Carl Henry, o non de mwen menm, o non de tout fanmi Boucher an, e non de tout zanmi a senpatizan Carl Henry, nou estime ke sa pa bon e nou denonse l. Ou kwè demen li pral nan pakè selon enfòmasyon yo? Nou pa konnen. Dizon lendi. Se sa ki anonse, m wè yon rekèt du parquet ki mande li. Wi. Donk ki atant fanmi an menm? Non, se kondisyon, m pa konn si l ap kab ret tann lendi san oksijèn nan. Paske chak fwa l antre, paske l oblije antre nan chanm san oksijèn nan, men chak fwa l antre, li toujou dekonpoze. Donk, wi, li ka tann lendi, men èske se pa yon atant pou l gentan mouri anvan lendi an? Donk, mwen kòm gran frè li, kòm medsen, m alète opinyon piblik, nasyonal, entènasyonal, sou sa k ap fèt la. Yo pa trete yon kad konsa. Yo pa trete okenn moun konsa. Pi, yo pa trete okenn kad yon enstitisyon konsa. E se menm enstitisyon ke l apateni, ki fòme l, ki fè l grandi, ki mete l pase de ajan 1 a enspektè jeneral lan, k ap trete l konsa. Se pa deyò k fè l. Se pa yon blan k fè l. E nou menm ki fè l li ankò. Enben, pou m libere ou an giz de konklizyon, piske m konnen ou p ap rete nan rès deba a, donk, quelles sont les attentes de la famille concrètement? Bon, les attentes de la famille ke yo fè, m ap kite le bon de dwa, du dwa di sa l gen pou di an, men lòt bagay ki pa depann du dwa, sètadi tretman de baz moun nan, dlo, pou yo trete moun nan kankou yon moun nan, o minimòm nou mande sa. Paske Carl Henry pa merite pou l ap pran tretman sa de la part de direksyon jeneral lapolis lan. Moman verite. Bon, antouka. Non, se pa pou l soti, non. E pa pou l soti an, non. Moman verite. Rejim sa w wè la, li pa gen afè le mo di dwa ladan l. Sa vle di nou anfas yon diktati kote ke nèg sa yo konplè yo nan bwè san, yo konplè yo nan asasinen moun, yo konplè yo touye 53 moun pou yo te ka touye youn. Moman verite. Yo touye 53 moun pou yo te ka touye moun lòt jou nan pawòl e pran pòz te gen mitinri nan prizon. Wi, wi, nan, nan, masak ki fèt la. Sa vle di ke e, tann jistis sa se nan rèv nou ye la. Fò nou adrese pwoblèm nan jan l ye a. Bon, malerezman m poko salye moun yo, sa vle di ke ou menm se, se dwa ou pou w pale l konsa. Men m tou di w pa met nan tèt ou kòmkwa afè jistis la w ap jwenn. An atandan m salye popilasyon an. Bon, se sa. Mèsi Doktè Hans Albert Boucher, ki se frè enspektè jeneral Carl Henry Boucher, ki an izòlman, m anvi di an gadavi, lè m ap gade reyalite ke yo kenbe misye a, o nivo de lenspeksyon jeneral. Donk, ann swete ke gon denouman o pli vit sou kesyon sa. Mèsi, Doktè Boucher. Nou pa gen okenn rapò avèk Yves Albert Boucher? Wi, wi. E donk sa vle di ke fanmi nan ap tann ke yo libere Carl Henry. Carl Henry li eli domisil fiks e koni. Si yo bezwen Carl Henry, Carl Henry pa pral sove. Carl Henry a desann ale. Men lapolis an li menm, o pwendvi administratif, yo pa yo pa yo pa retwouve ke Carl Henry fè fot. Paske li te bay DG a ransèyman an, DG l mennen loperasyon, Carl Henry pa ka responsab echèk operasyon an. Moman Ok, donk sa vle di ke nou mande ke Carl Henry rantre lakay li al okipe 3 pitit li a madanm li, epi Lè la, lè le, lè, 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 lè pakè bezwen l, l a desann al, al, al nan pakè. Wi, trè byen, piske l gen yon adrès fiks. Se sa. Mèsi, doktè Boucher, kenbe la. Se sa. Alò, m salye Mackenson Rémy, 4 pa 4 la k te pase wè nou.